Pa pi mal, ou menm? Ou anfòm? Mwen pa pi mal, pa pi mal. E ou retwouve seleksyon nasyonal la. Apati de jodi a, ou se yon grenadye. Kòman sa ye pou ou? Bon, kè m kontan. Se te yon bagay ki te enpòtan pou mwen, pou fanmi m. Vwala, m ap reprezante san m. Donk tout bagay byen pase gras a Dye jiska prezan. Donk kè m kontan. Avan menm ke ou te vini, ou te toujou enterese e swiv aktivite grenadye yo? Wi, toujou, toujou, toujou. M te gen yon moun ki enpòtan lan fanmi m, yon reprezantan ki rele Wells Valcin, ki toujou tjenn mwen okouran de sa k pase lan seleksyon an, tout bagay, kòman nou jwe, ki sistèm, ki rezilta nou fè, e vwala. Ou te swiv 2 dènye match yo? Wi, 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 wi. Kòman ou te twouve yo? Non, pa pi mal, avèk, nou jwe avèk anpil kouraj, anpil detèminasyon e avèk anpil kè. Ou se atakan AJ Auxerre, kisa ou panse ou pote pou gwoup la? Ben, j'espère pouvoir apporter tout ce que je sais faire et voilà, dans un premier temps, m ap ba ou l an kreyòl pito. M ap apòte sa fanmi m te aprann mwen, jan m leve, etadi jwe avèk kè m, e sa m ap pòte. Ok, mèsi. Ya, misye fèt Gwadloup, men manman l, papa l, se Ayisyen. Men li fèt nan peyi Gwadloup, sa vle di li fèt nan d'outre-mer. Men misye leve an Frans. Se sa m kenbe nan deklarasyon misye a. L ap di, l ap ba nou l an kreyòl sa paran li te aprann li pou l jwe avèk kè l. E gen yon premye bagay nan kòmansman entèvyou a, li di ke li kontan pou l reprezante san l. Ah, sa se yon gwo bagay. Li kontan le fè ke l ap vin reprezante san l. Ah, men wi, li konnen l se fransè du sol, men l konnen l se ayisyen de san. Li byen di. Alò, misye byen pase nan entèvyou a pou mwen menm. Li kontan ke l ap reprezante san l. E egzakteman, li se ayisyen de san. Manman l, papa l se ayisyen, li di l ap vin reprezante san l. Li byen pase. Egzakteman, se sa li. Li se ayisyen de san. Li konnen l pa ka retire sa, paske li se ayisyen de san, manman l, papa l se ayisyen. E l ajoute, li di, fanmi l di l pou l jwe avèk kè l. E m garanti n, misye gon, li te pouswiv lan deklarasyon pou l di ke li pwomèt Ayiti fò l fè l kalifye pou Koup di Mond 2026. Fò l degaje, li di l pwomèt peyi a sa, fò l fè Ayiti kalifye pou jwe Mondyal 2026. M ap raple nou, demen si Dye ve, pou eliminatwa Koup di Mond nan zòn Konkakaf la, se a 8 è di swa Nikaragwa ap resevwa Ayiti, epi Honduras a 10 è di swa ap jwe avèk ekip Kosta Rika, zanmi oditè, oditris.